E pa lòt jou, manman m kite yon graten, ou vide dlo nan graten an. Gad ti pa nou an, oh. Oh, lakay la. Yo, paske kouzen m sa fè m pa tchwe w, e frè m. M t ap gentan tchwe w deja, e frè m. Kouzen, w ap vòlè kouzen kounya? Vòlè kouzen? Anben ok. Ou wè dènye fwa pou fè bagay sa, tande. Yon jou ti pa nou manje nèt tande zanmi. Ou pa konnen devan ti pa nou m pa konnen anyen, anyen, okenn moun devan m tande frè. Ou pa janm pa pale de ti pa nou. Chak lè yo fè yon bagay m manje l m ap plenyen. Oh, gad fokis ap damou anba a mesye. Sa li e pa dat li anba la. Chak fwa lanmou nan kè m pou ou. Bon, li konn rete pafwa, lanvi eksplozè pou ou, baby. Paske pou ou sèlman mwen lanmou. Mwen konpayi lanmou ap travay pa peye. Ah, baby, genlè pou ou sèlman. Santi m antoure ak lanmou. Lè m ap gad madanm mwen isi, waw! M pa ka reziste a lanmou m non, baby. Mwen menm tou, baby, ou konnen m. Tony, wè pa ou te menm ki fè m bliye bò trip la. Tèlman w ap domine lespri m. Merci. Oh my God. M pa ka di w. Cheri a, se sèl ou m gen wi. Men sèlman, sèlman, pa swete twonpe m paske ou konnen m vrèman jalou pou ou. Wi bebe, m dakò. Ou pwomèt mwen ke w p ap twonpe m menm pou mwen. Wi bebe, m konnen w renmen m anpil. Paske cheri a, paske pou jan m wè. Lanmou m, se arebò kè m ye. Nèg la gen pawòl, m renmen l. Wouyy, fokis damou. Oh oh, ki bagay sa bebe? Ah bebe, mezanmi, ou pa bezwen pale. Zanmi sa. Ki menm sa? E w ap damou menm. Ebyen sa k genyen? On jou pou l te damou. E sa k gen pwoblèm? Ki pou fè fanm sa bèl menm? Fanm sa, l ap twonpe w kanmenm wi frè. Yes, madanm mwen wi. Mafya, kontwole bouch ou tande, wè fanm sa, fanm sa pa ka twonpe m non mafya. E vè jan an. Men, mesye, fanm sa ap twonpe w wi frè. Pa vle wè l. Wè, depi le jou m konn fanm sa tou. M ap tchwe l e vè jan an. Tchwe l e vè jan an. Oh, oh, sa manzè gen la menm? Cheri a, sa w gen la? Nèg la wè m mouri.